Nou rankontre w sou Parc Leveuil nan gwo final sa a ki mete fas a fas veteran Gonayiv ak veteran Senmak. Ki rezon ki lakòz prezans ou pa bò isit la? Rezon ki lakòz nou la bò isit la, se deja ou gentan wè, depi w wè Makele wè pèp la, paske nan tout pèp la se nou nou te konpòte, se nou ki sanble. Donk, nan okazyon premye me sa a, n ap pwofite salye komite ki òganize chanpyona a, e n ap salye de motori gason sa yo ki se Profane Victor, Joseph Alcide, ki toujou la pou sipòte nenpòt aktivite k ap fèt atravè depatman an. Se rezon sa ki fè nou la jodi a. Makenley, nou konnen w ap fè politik, jodi a se premye me, kisa sa vle di pou ou menm? Donk, jodi a vle di yon pakèt bagay pou nou, kote mwen menm avèk ekip mwen nou te chita n ap reflechi, pou n ap gade nan ki eta depatman an ye. Donk, an rezime, m ap di eta depatman an, se eta pa nou, e travay nou gen pou n fè nan depatman an, se nou ki pou fè l. Sèlman gen yon travay tèt ansanm, depatman pa mande lòt bagay, e se yonn nan rezon tou ki fè nou menm, anndan ekip Profane Victor, anndan ekip Joseph Alcine, nou chwazi met moun avèk moun pou nou wè kòman nou ka sove depatman an. Kijan nou lage jodi a premye me? Donk, nan fason ke nou lage an, nou pa bezwen di, nou konnen an politik, tout est politique, men jan nou lage, sa rete avèk ekip nou pou reflechi. E nou pa bezwen pibliye jan nou lage, donk nou reponn prezan kanmenm. Nou te kontre jodi premye me, èske nou kontre avèk peyizan yo oubyen nou te gen yon fowòm oubyen kisa nou fè? Donk, pale avèk peyizan an, e sa n ka fè an tèm de posiblite ke n ka ba yo, nou ba yo l. E manje avèk yo, reflechi avèk yo pou nou wè ansanm kòman nou ka sove depatman an. Kòman nou konte ede lòt seksyon kominal ki nan vil Senmak yo, an vwazinay yo, tèlkòm Gwavye, gen anpil moun anlè sa k ap plenyen, yo pa gen dlo, tout plant yo fin mouri. Donk, nou menm antanke ekip Profane Victor, nou la pou n chita ak tout òganizasyon ki deside fè sosyal nan lokalite ke w ap viv, nan seksyon kominal ke w ap viv, pou n pa di atravè komin ke w ap viv. Nou la pou n ede, nou la pou n sipòte. Donk, o nivo Gwavye, m panse nou gen pou n reflechi avèk kazèk ki lòt bò a, jis pou wè kisa nou ka fè ansanm. Jodi a la, peyizan yo ap gade w, e piblik la ap gade w, y ap tande w. Ki mo w genyen kòm asirans pou popilasyon k ap gade w la? Donk, asirans ke m ka di moun yo, an rezime, politik se chanje vi. E se sa k angaje Daniel Mackenley antre nan batay sa a. Donk, mwen menm m ka di yo, pwoblèm Ayiti an jeneral, se pwoblèm nou menm. Se yon pwoblèm tèt ansanm, paske n ap goumen ak pwòp lonbraj nou, lè nou chwazi met tèt nou ansanm, m panse nou ka gen yon nouvèl peyi, yon nouvèl depatman. Mèsi, Mackenley. Mèsi.